Ok guys, byenvini sou chanèl lan. Videyo jodi an son prank m pral fè sou Mickley and Faby guys. Men lap rele m la, m pral pran l, m pral pran l kounya la, m pa konnen si lap prank mwen tou non, e fanm ki entèlijan. M panse e mwen e Maki la ki planifye prank lan, ok guys. So m pap gentan eksplike nou prank lan, lè map fè prank lan, nou pral wè de kisa map pale. Se tankou m pral di Mickley fè yon landjèz sou mwen. Tankou li t al rankontre yon moun ki konnen l epi moun nan, moun nan, moun nan di yon bagay de mwen men poukisa l pa sipòte m pou YouTube lan. So guys, ok nou konnen m pa ka fè prank fas a fas. Se prank nan telefòn m kapab fè si yo m ka pote. So guys, sipòte prank lan m pral rele l back. Ok, m pral rele l back. Guys, Mickley se moun pou ki ap prank mwen tou la wi. Paske jan m wè Mickley pran tan pou reponn lan, Mickley gen lap set up kamera. Alo? Fritzy. Hey, kòman nou ye? M anfòm wi madanm, e ou menm? Apa m la, m te gon fyèf k ap kale m la. Kòman Faby ye? Faby anfòm wi. Sa k pase? M wè nou lage chanèl lan. Nou la wi, n ap vini, nou te nan yon ti brek. Ya, m sonje dènyèman nou t ap pale a, ou te di sa sou TikTok lan avè m ap pran ti brek sou chanèl lan, men m pa t panse nou t ap fè tout tan sa. Ya, nou ret yon valè tan toujou wi. Oh oh. Maybe nou ret nenpòt 2 a 3 semèn ankò. Ok. Bon, depi nou wè li merite, li vo lapèn, se fè sa n gen pou n fè, w konprann? Yeah. Paske jan m di nou an, social media se yon bagay ki vrèman like messed up mind moun, you know. Se pa yon moun ki vrèman fòt. Exactly. Ou pa, ou genlè nan lari. Non, deyò lakou a m ye, m ap fè ti mache epi tou. M wè mesaj ou m tou rele w. M rele w la pitit, m pa, m konnen mwen menm m son moun ki pa vrèman renmen drama. Ou konnen mwen menm m son moun ki kare, ki dirèk. M rele w se pou m mande w yon bagay, yon bagay m tande, ou konprann sa m di w lan. E sa k fè m te di w se pa, m pa ka pale sa sou Instagram avè w, se rele pou m rele w. Pou mwen di w, men sa m tande, men sa m tande, epi men sa m pa renmen. Èske w konprann sa m di w lan? So, dènyèman m ap pale avèk yon moun, but se yon moun ou konnen wi, m pa ka di w non moun nan non, m pa konnen si m ap ka di non moun nan bagay sa yo. M ap pale avèk yon moun, epi, men se yon moun mwen menm avè w nou konnen, nou gen an komen. Nou konn, ou konn moun nan, m konn moun nan. Epi moun nan ap pale ansanm avèk mwen, moun nan, nou t ap pale bagay sa yo, epi moun nan rele m, li di m konsa, o, m gon bagay pou m pale ansanm avè w wi, bagay sa yo. Li di m, o, gon moun ki di yon bagay de ou ke mwen pa renmen. Epi mwen di, yon moun, paske ou konnen mwen m pa vrèman gen zanmi. Kote m ye a, m pa gen zanmi, m pa gen menm, m pa ka, m pa gen zanmi online, m pa gen zanmi, m retire tout moun sou mwen. Epi moun nan di m konsa, Mickley avèk Faby. M di Mickley avèk Faby, m di, kisa Mickley avèk Faby ka di de mwen bagay sa yo, m te etone. Moun nan di, oh, se paske l t ap pale an jeneral, e avèk Faby and Mickley, and then, m ap di w sa moun nan di. M ap di w sa moun nan di. Moun nan di m konsa, Mickley di konsa ke lefè ke li pa sipòte w sou YouTube lan, se paske ou pa pot anyen serye sou chanèl YouTube ou an, se sa k fè l pa sipòte w sou YouTube ou an. Mickley ak Faby wi. Yep, moun nan di, moun nan di t ap pale an jeneral avè w de YouTuber ayisyen bagay sa yo, and then t ap pale de kominote LGBT an, and then ou di konsa ke e gen yon moun ou apresye nan kominote an k ap fè yon bon travay, but ou pa share videyo l yo, ou pa share bagay li yo, ou pa sipòte l. Oh, apa Mickley mute mwen? An w ap tande m? Yeah, m ap tande w. Oh, se paske m pa pot anyen sou chanèl lan, bagay sa yo pa gen anyen ki enpòtan, ki serye, enben m di konsa, m di. Li ouvri wi. Oh, ok. Sorry wi, Fritzy. Oh, nou nan lari. Mwen fè yon ti nan tèt anba, ou konnen m te nan lari. An menm tan tou, m te sou bò lari an menm. M ap try antre yon kote. tankou yon kote k pa gen twòp bri. Enhen, pale avè m sè m. Ya, ya, so moun nan di m konsa ke, e, m di, oh, tann dat mwen konn Mickley avèk Faby depi yo te potko menm travèse USA, ti baz mwen, m ap sipòte yo sou chanèl lan, bagay sa yo, m di m pa kwè Mickley ap di yon bagay konsa non. M di m pa kwè Mickley avèk Faby ap repete yon bagay konsa, paske m toujou di yo, mwen menm, men ki rezon, men ki rezon, men ki rezon, men ki rezon ki fè m pa fokis sou chanèl mwen, se sa k fè chanèl mwen pa mache. Non, m di w tout tande zen, paske m pa pral fè rezime pou ou. Moun nan, M di Faby tande zen, paske rezime pou li. Moun nan di konsa nou, di konsa nou pa sipòte m sou chanèl, se paske m pa pote anyen serye sou chanèl mwen an. Nou pa sipòte w sou chanèl paske w pa pote anyen serye. Sa chanèl ou vin chache nan nou menm, sa nou bezwen nan jan de bagay. Ki rapò, kiyès moun, fò ta di m kiyès moun. Deja di w pa nan tripotay. Si yon moun di yon bagay, ou se yon moun ki kare. W ap just di men sa entèl di. Banm di w, Christine ou la? Yeah chérie, kòman w ye? Yeah, sa va wi ma chérie, ou anfòm boo? M anfòm. Yeah, banm di w, ou wè, sèl, nou se sèlman moun ou kapab wè nou menm nou viv, nou viv pou kont nou. Lè m di w nou viv pou kont nou an, afè moun pa regade nou kèlkeswa, ou wè nou menm, gen moun Fritzline ki konn ap rele nou tcheke sou nou pou yo peye nou, pou nou fè buzz avèk yo, Nou pa fè bagay konsa paske nou respekte tèt nou, nou gen yon liy nap swiv, bagay sa yo pa enterese nou. Nou vini sou YouTube lan, nou vin regle afè nou, nou pa vin veye biznis moun, ou konprann? Sa kapab rive, nou tande moun ap pale, se nòmal, sou rezo a ou konnen chaje bagay, Plen moun sou rezo a ki pote diferan diferan vi, chak moun gen bagay pa yo yap regle, ou konprann? Donk, pèsonèlman, Mickley se inik moun ki pa tap janm bezwen nan meli melo moun. Ou gen yon bagay ou pa byen fè sou chanèl YouTube ou, trust me, m tap just rele w Fritine, men this men that ke w sipoze fè sou chanèl ou. M pa ta pral janm di w, m t ap ba w yon ide, yon konsèy kisa w sipoze fè a chanèl. Bon lè m te parèt sou YouTube m pa t konn sa pou m te fè a chanèl kounye a m gentan wè moun ki boring. Kòman m pral fè wè si w boring oubyen si w pa boring? Sa sa gade m, moun chak moun gen chanèl yo l fè sa yo vle ladan l. Bon, mwen menm lè moun nan di m sa, men m te poze moun nan kesyon, m di bon, non m ap vini, m ap di nou, lè moun nan poze m kesyon, m te sezi, m di o. Mickley, m di bon, nan ki konvèsasyon Faby a Mickley ta pral ye avè w pou l ta di w sa? M pa konn si moun nan, li di sa pou l fè zen, pou l fè djwama, oubyen m pa konn nan ki sans moun nan di sa. Bon, m te vrèman etone, m di bon, nan ki konvèsasyon, m di bon. Moun nan se yon youtubè li ye menm jan avè m, ok? And then m di. Non, ke moun nan tou chache dlo l benyen de preferans, paske gen bagay ki vrèman pa enterese nou. Moun nan just bezwen fouye nou nan yon sans ke nou pa janm ye e nou pap janm bezwen ye nou menm. Mickley Faby ap wè chanèl moun. Bon ti moso menm pwòp chanèl pam m pa gade m pral gad chanèl moun jiskaske m wè chanèl moun ki bon wi. Mezanmi. Wè nou menm sèm nou gen ti vi nou se vi nou nou jere afè moun pa gade nou. Di moun nan pa mete nou nan meli melo sèm sorry. E se si m panse tou mwen menm tout tan m toujou di sa se youn nan youtubeuse youn nan influenceur ke mwen konnen nan LGBT ki toujou sipòte. Wi Fritine se sèl youtoubè ki te ede nou nan youtube lè sa e pa 10 000 abòne m te genyen e lè sa m te rekonèt Fritine wi kounye a mwen ta santi oh oh ki zen sa. Se sa yeah ou toujou sipòte tout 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 pati LGBT parèy ou, ou konprann sa m di w, ou toujou la tout kote ou konprann lè yon moun di yon bagay pou defann yo donk m pa wè sa t ap fè pyès sans yon moun pa gen yon bagay pou di mezanmi. Piga e paske w te rele nan live lan yap try mete w nan diskisyon avè nou. Piti m pa konnen. Se lè m te nan live lan, ya petèt. Non sèm, nou dayè nou wè mwen menm, wè mwen Mami Clay, se li m gen, se mwen l gen, sèm. Men timoun, moun nan son moun nou vrèman konnen wi. Li di w men sa m di ok. Son moun nou konnen nou alèz avèl nou gen nimewo telefòn li e sak fèm te sezi lè moun nan dim bagay lan. Ok kew banm nimewo telefòn li sèm pou m met nan bòl li paske m pa gen tan pou sa. M pa gen tan pou woy woy woy. Dènye bagay m pa fè. Si w gen nimewo telefòn moun nan w konnen m gen nimewo telefòn nou konnen just di m kiyès epi pou m pull up cheri. Mwen menm, mwen menm nou te ka rele nou. Menm si moun nan te diw nenpòt bagay lan Fritz. ou t ap jis di, ah, medam sa yo, m pa konn wè medam sa yo nan sos non, m pa konn wè medam sa yo nan bagay sa yo. Yeah, fò te, ou pa t menm sipoze rele menm. Just believe, di, ah, Micheline Faby pa de ce genre. Ou konprann? Yo pa moun sa moun panse a. Ou konprann? M pa pral nan kòmsi rele yo pou m di yo, pou m fè eksplikasyon men sa. Men se premye fwa wi Fritzy. Non, ban m di nou, ou konnen, e pa paske m di moun nan sa, m di moun nan Mikle, m di oh, m zanmi a medam sa yo depi kilè, depi chanèl la potko rive menm nan 100 000 abone, m di m zanmi avèk moun sa yo, m di mwen menm m pa kè, mwen menm nou konnen m son moun ki pa gen, m pa gen gwo kè kòmsi, m pa kòmsi wè oh, m jalouz bagay sa yo paske tout chanèl moun ap mache, paske m konnen mwen menm ki fè chanèl mwen pa mache. Depi w konnen lakin ou gen lakay ou ki fè chanèl ou pa mache, se travay sou li. Èske w pa konprann sa m di w la? Si w ap plede pran poz sou YouTube, pran poz tounen, pran poz tounen, pran poz tounen, chak moun ki te konn abone avè w yo, m ap ba w egzanp, m di moun nan konsa, m ap ba w egzanp, Miklène Faby te toujou konn sipòte m depi lontan sou chanèl lan. M di gen pakèt moun yo te voye sipòte m sou chanèl lan. M pa wè yo ankò, rezon ki fè, m te vin pran poz. M fè nenpòt konbyen mwa m pa poste. Moun sa yo si w pa vrèman poste regilye, yo p ap vrèman enterese sou chanèl ou. 100 000 moun nan YouTube. Jis yon ti pwoblèm pèsonèl nou, nou just rete nou pa poste san nou pa bay pyès esplikasyon. An menm tan nou pa bay pyès esplikasyon. Ou panse lè nou tounen nou pral gen menm kantite moun yo ki ap gade videyo nou? Se chanèl la pou nou kenbe tòf pou nou jwenn moun gade nou. Si nou pa, si lè nou tounen nou pa kenbe l tòf, ou panse nou pral gen moun ki gade nou? Epi tou m di moun nan konsa, mwen menm m pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun ki sipòte m. M di wè mwen menm m toujou konn ekri medam yo, keseswa Eliante whatever. M di m ekri Mickley and Eliante yo, paske se avè yo m konn pale, avè yo m gen nimewo telefòn yo. M di bon dènyèman gen yon moun ki t ap fè pwomosyon pou YouTube, bagay sa yo l ap pataje yon moun ki nan sinema ayisyen an, m ekri moun nan. Moun nan fin di m yes l ap pwomote YouTube lan pou mwen. Moun nan di m, lè moun nan al gade sou Instagram li, li di m, oh e madivin ou ye, oh m pa pwomote jan de moun sa yo, talè moun y al panse m madivin, m gay tou bagay sa yo. So, m di moun nan, m di moun nan, m pa konnen poukisa w di m sa. Epi, e moun nan, e paske moun nan m. Ou konprann? Sa son moun san lespri, yon vye egare. Ou pa ka di m ou gen biznis, e peye ap peye w. Antouka, mwen m te di moun nan konsa ke m pa renmen, m te di moun nan, m ap di, m di moun nan m ap di non, moun nan di wi, nou mèt, ou mèt di non, m pa kè, yo mèt vin sou do pye m. Lage non. Èske nou sonje te gon moun ki te vin wè nou dènyèman? On moun ki te vin wè nou dènyèman? Yes, on stud. On stud ki te vin wè nou ki. E sèl ki la ki vin wè nou? Enben se ki la menm, ki la ki di m sa, ki la? Pa mwen ki la di. Bon m al rele ki. Ou serye Fritzy? Nan ki konvèsasyon nou konn ye ansanm avèk Kila apa de rezo sosyo? E on Kila detanzantan. Oh, pito m pa pale. Fritzy banm al rele Kila. Non! Kila, Kila. Non banm add Kila sou apèl la. Add Kila. Paske m te di l sa, m te di l, m te di l m ap di w sa. W ap prale nan, w ap prale nan plus lan. Yeah, sou WhatsApp. M kapab, yeah. W ap pran plus epi w ap add li nan call lan. Ala de salmanaza. Bagay sa san sans. Ki zen M pa konn si l ap kondwi, wi, li menm. M pa konn se jalouzi l ap fè paske li kanpe YouTube, YouTube li an pa mache, m pa konnen. E pa ou k te rele m ou te di m men sa Micklene Faby di? Baby, m ap vin. Talè, kòman ou ye la? Ou anfòm? Men, ki lajan w chèch? Bonswa, kòman ou ye? Mwen byen, wi, e ou menm? M anfòm, wi. Ban m di w yon bagay ki la. Pale avè m non, sa nou te mwen la? M pa anyen serye non. Ban m di w yon bagay, ou wè Mickley avèk Faby? Yo se inik moun, nou di w wè Mickley avèk Faby, yo se inik moun ki pa janm bezwen rantre nan meli melo, moun nan zen, moun nan diskisyon, moun anyen moun pa janm enterese. Ki zen ye la? M wè non an, m flou. M fè yon nonb de tan nan Chili, yon nonb de tan nan Meksik, yon nonb de tan Ayiti, yon nonb de tan nan Amerika, m pa kwè ke m nan Amerika pou m ta gentan bezwen tonbe nan zen. Depi kilè mwen menm ansanm avèk Faby, nou te nan yon amitye pwofon de ou menm, mwen menm, Fritzline, pou m ta oze rele w nan telefòn pou m al ba w dekoutay sou Fritzline, pou m al di w chanèl Fritzline pa bon, whatever, m pa menm sonje koze a. Sa k pase ki la? Eh Fritzine bay koze a byen non. M anvi konprann men m pa konprann. S on prank! You lie, Fritzine. You lie. No, Fritzine, you lie. M ka, eh, bon m di nou, m ka gen tout pwoblèm. Kila te konnen prank lan, ok? Kila te konnen prank lan. M ka gen tout pwoblèm vre wi, men m pa fè sa. Pwoblèm yo nan bouda yo, epi nou menm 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 nou sot kote nou soti. Bondye, m ap mache a ti malere m nan nan lari a, kounye nou vin rele m, fè m chèche yon kote m met kò m nan yon kwen, paske m bezwen tande sa k ap voye de seri de bagay ale nan tèt nou, n ap fè. Ou konprann? Epi menm yo menm yo vin met bagay nan tèt nou. Wouyy Mickley a Faby m dezole mes amours nou konnen m pa ka fè prank fas a fas se prank virtual m kapab fè. Pitin te rele m li di m sa m di pa gen pwoblèm. Oh, so ou te konn, ou te konnen Fritine ap prank? Wi, li te rele m depi lotrejou. M di konsa, avan li kite Mickley fin detaye sou mwen, li di Mickley se yon prank, paske m ka gen tout pwoblèm, men m pa fèzè. Oh, mezanmi, non, m pa t ap detaye sou ou, paske fò m konnen nan ki konvèsasyon m te ye avan de mwen menm Fritine. Oh, prank lan bèl. Epi m te gentan konnen w ap add, m te gentan depi m di Kila m konnen w ap add Kila. Fritline, tande, Fritline, medam yo, tande sèm. Premye prank mwen sou chanèl pou 2023. Team Fritline. Team Fritline guys, m di nou sa, m pa ka fè prank fas a fas, men kanta ti prank nan telefòn mwen yo, m pral lage yo lit lit. Byen fèt. Antouka, ou pran nou wi. Ou pran nou twòp menm. Antouka, sorry wi Kila paske m ta pral kòmanse met nan bòl pou wè. M te gentan pale wi. M te gentan di avèy kite w detaye sou mwen. Tou di, tou di jan bagay la ye. Mezanmi. Fò kite l, fò kite l desann bon. Kote ou wè m gentan ap eksplike, ban m di w yon ti bagay ak tout sajès mwen cheri m nan. M pa tap fè rezèv non. E sak fè m kouri di son prank wi m pa vle w bay twòp detay. M oblije bouch 317. Antouka nou byen fè. Wouyy antouka mes amours m vrèman dezole ok son prank nou konnen nou menm nou pa nou pa nan bagay sa yo nou menm nou nou. Fritzeline avèk Kila kanmenm. Paske e planifikasyon nou 2 a. Team Fritzline and Kila chérie. Ebyen ok mes amours map kite nou m pral fèmen videyo an so. Bye bye. Kila. Nou pran yo! M gentan konn Mickley pral jan li gentan ap ranje kòl la m gentan konnen detaye pral detaye sou mwen. E sa fè men kou wi, men kou m di w ki la, m di yo se ou ki di y ap rele w kouri pran apèl lan bòt. Antouka m pral fèmen videyo an ti baz. M ape kou. Pase videyo a byen pase. Oh, kamera chita devan m nan la l byen pase. W ap tande tout sa Mickley di depi nan kòmansman an, Mickley kòmanse pale. Li pa t pran bagay la yon ti jan serye non. Lè m fenk di l sa, li kase yon kout ri, li panse e jwe m ap jwe. Apre sa, lè l wè m serye, li kòmanse pale. Enben ok cheri a, n ap pale. Yes guys, so mwen sot prank YouTuber Mickley and Faby. So mwen fè yo konnen ke yo fè tripotay sou nonm avèk yon lòt YouTuber ki rele King Kila, ok, pa bliye pase sou chanèl yo an, Mickley and Faby, Kila, Fenty Kila pou n al abòne, ba yo love lan, ou konnen nou tout nan kominote an, se yon sèl nou ye. Ok, so si nou ta renmen m prank yon lòt moun, Nou konnen ke mwen sipòte sou chanèl lan, met non moun nan, nou deja konnen ki moun m ap prank next. Nou deja konnen ki moun m ap prank next. Ok, so mete non moun nan. And then pa bliye, ba videyo sa yon like, abòne, share. And then, yeah, se sa se yon ti prank m te pote pou nou jodi an. Nou ka wè sa, ti prank lan, ti prank lan, ti prank lan ok, prank lan, prank lan ok, ok, prank lan ok. Li, m byen pran yo. Paske m di nou, si nou gade Mickley and Faby, nou ka wè ki tanperaman. Si nou gade chanèl Mickley and Faby, nou ka wè Mickley se yon moun ki vrèman pa renmen moun fè manti sou li. So, otomatikman mwen di l sa, li gentan di fò l rele Kila pou l met Kila, l kòmanse pale. Men m pa t vle sa rive lwen. E pou m te kite l pale wi. E paske Kila di konsa, Kila manke, e paske Kila di konsa, Enben Fritzeline, ki zen sa, eksplike m zen an non. Se pou Kila te fè m bliye. Se pou m te di Kila fè je l chèch di wi yo di l vre. E la prank lan t ap pi manyak. But, pa enkyete w, pa enkyete w. Ah, Mickley and Faby, e pa sèl nou menm ki manman prank, ok? So yes guys, m ap kite nou sou videyo sa. Mwen vrèman dezole guys, m pa t poste. Jan m di nou an, m te gon fyèv, gon nèj k ap tonbe deyò an. Depi w wè gen nèj, mwen depresif. Nèj lan fè m depresif. Li fè m pa anvi fè anyen. Depi m lakay mwen, m pa anvi fè anyen. Se kouche nan kabann mwen tout jounen. So, m te gon fyèv, jan m di nou an. Bouton an te leve bò bouch mwen. So, n ap wè nan yon next video. Bon, m panse n ap jwenn yon vlog. M ap eseye fè yon vlog pou nou vandredi si Dye ve. M ap eseye fè yon vlog Valentin, ok? M pral achte bagay pou m mande mennaj mwen, ok? M ap mande mennaj mwen èske l ap Valentin m, paske nou pa t janm vrèman gen chans pou n te fè sa ane pwochèn, paske nou t ap move, te gen bagay pou n t achte, furniture, TV, bagay sa yo. So, nou te depanse anpil lajan, nou pa t vrèman fete Valentin. But ane sa mwen deside, kòm mwen gen chanèl la, m ap fè sipriz, m ap montre nou sa m achte nan vandredi. M pral travay, but m ap soti la bonè pou m ka gentan fè vlog la pou nou avan m kòmanse travay, pou m ka montre nou tout kisa m achte, ok? So, yes guys, rete branche, n ap jwenn yon vlog nan weekend nan k ap vini an, ok? So, pa bliye, like, share, abòne, epi pa bliye, bay prank sa konbyen view, ok? Mete view epi di m ki moun nou ta renmen m prank next, ok? So, n ap wè nan yon next video. It's Fritzline! Bye, y'all!